Annapre, apre kèk tan yo pase m pou m jwe mizik yo. Ok, donk ou alafwa jwe batri, ou konn jwe batri nan yon konsè, epi an menm tan ou rap. Wi, lè m fin fè solo a, m fin fè solo batri, apre yon ti tan, yo pase m ankò pou mwen jwe mizik mwen yo. E kòman sa ye an tèm de siksè pou avanti sa nan rap depi lè w kòmanse a jounen jodi a? Bon, m mèt di, e gras a Dye, Bondye ap fè wout ansanm avèk mwen paske dènyèman la, e dimanch lan, ki te yon dènye jou kote ke m te jwe nan yon kwazad entènasyonal ki te fèt nan La Romana, nan Repiblik Dominikèn, epi vandredi la ankò, m gen yon lòt ankò ke kanpay, kwazad ke m jwe. Donk, a chak peryòd, Bondye toujou fè m jwenn yon kòmsi yon moman kote ke pou m jwe, pou m jwe epi pou mwen mete talan m an valè. Trè byen. Ou gen konbyen pwojè deja ki soti? Alo, Oscar, ou la? Alo? Ya, ya, mwen la, wi, mwen la. Ou gen konbyen pwojè deja ki soti? Bon, m genyen, anfèt, m gen 3 pwojè ki soti. M gen 2 ki se yon mizik evanjelik, epi m gen youn ki se yon mizik ki pale sou lanmou. Men m gen lòt pwojè toujou ki nan estidyo, m panse ke avan ane a fini la, m ta sipoze mete yo deyò. Poukisa dekantasyon sa a, gen 2 ki evanjelik epi gen youn ki pale sou lanmou? Alò ke sa k pale sou lanmou an pa gen anyen ki di l pa evanjelik. Ebyen pwoblèm ki genyen nou konnen nan sektè a kòman sa ye, donk anpil fwa mwen menm mizik lanmou sa lè m fin fè l se yon mizik malgre m fin fè l paran m kouri dèyè m, donk se pa mizik ki twò deranje ke sa, se jis ke pale m ap pale fason ke mwen renmen yon moun. Ou di l pa twò. Wi, men nou konnen. Ou di l pa twò deranje, sa vle di l deranje kanmenm. Nan sans mwen di li, nan sans mwen di li pa twò deranje, dayè nou konnen ayisyen yo kòman yo ye. W ap pale de lanmou. Gen anpil ipokrizi nan sans sa. Alò, alò, Bondye, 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 yo gade w yon sans dwòl, ou konprann? E sa fè w ap wè mizik ki pale de lanmou a, m pa menm pibliye l sou paj YouTube mwen, m mete l sou yon lòt paj, sou paj mizik evanjelik la mwen mete. Jeneralman, mizik lanmou ke m konn wè moun yo fè pa bò isit an Ayiti yo, se de mizik ki konn parèt endesan. Mizik lanmou jeneralman ke anpil moun konn fè pa bò isit an Ayiti yo, se dèfwa de mizik ki parèt endesan. Èske se ta rezon sa ki fè w pa pibliye li? Alo? Wi. Ah, ok. Wi, wi. Esther. Wi, wi. Men mizik la se. Alo, m pa twò tande non. Wi, wi, vas-y, n ap koute w. N ap koute w, n ap koute w, nou la. Wi, se yon mizik, e w ap wè, e frè mwen Jephté, lè m t ap voye mizik yo ba li, m pa mete mizik ki pale de lanmou an. Men se yon mizik ki jis mwen fè l avèk de lòt zanmi m, kote ke n ap pale ke jan nou renmen yon moun. Men nou konnen kòman sa ye, donk anpil nan nou, nan sektè a, nou mete sa apa. Ou se atis evanjelik, ou dwe pale de lanmou Bondye, donk ou pa ka pale de sa k anndan kè w. Èske w konprann? Sa k anndan kè w, ou ka pale, sa k nan tè w, se jis pou Bondye sèlman. Donk w ap wè menm mizik sosyal anpil fwa lè w yon kretyen. Non men sa. E ke lòt kretyen parèy li jije l pa kont ki pa ta sipoze sa paske n ap viv yon tan. Bon, m p ap antre nan bagay, kòm nou t ap pale de pwason talè a. Donk se youn nan bagay ke m gen anpil pwoblèm avèk kretyen yo anpil fwa. Si nou te angaje nou nan sa k terès, nou pa t fokis sou sa k selès sèlman, jounen jodi a peyi Dayiti pa t ap kote l ye a. Ou konprann? Trè byen. Esther, Esther, gen yon kesyon pou ou. Esther gen yon kesyon pou ou, Oscar. Alò, li potko fini non. Wi, wi. Alò, e, ou t ap pale de, bon, e pa kesyon sa non, men m ap vin sou sa. Bon, pi gwo prèv lanmou ke n gen, ki genyen, alò, Jezi Kris te vin mouri pou nou, e se Papa l menm. Ou konprann? Sa se pi gwo prèv lanmou, kòmsi Bondye li menm li montre nou ke lanmou ke nou ap pale a, lanmou ke nou pè pale de li a, li menm li egziste. Peu importe ou se kretyen ou pa, tout moun konn sa. Epi gen atis tou ki chante lanmou, gen atis evanjelik ki chante lanmou. Pa egzanp, nan albòm Marc Edmond an, gen yon mizik lanmou ki te ladan l. Epi genyen Frè Gab tou ki pale de lanmou. Je crois. Sa vle di sa pral depan. Jan Jean Reynald di w lan, si mizik la se yon mizik ki endesant, paske gen anpil moun nan sektè sekilyè a ki pale de lanmou, men se de mizik kòmsi ki endesant. Ou menm si pa w la se konsa, sa ka gon rezon ki fè ke ou pa mete l deyò. Men si l pa konsa, m pa wè rezon ou pa mete l deyò. Paske nou menm tou n ap viv lanmou. Sinon nou pa t ap marye, nou pa t ap gen pitit. Okontrè, okontrè, nan emisyon Eden Matinal, Jephte, moun yo ap raple yo byen ke nou jwe mizik lanmou. Kareman. Nou jwe mizik maryaj. Nou fè emisyon menm sou. Nou fè emisyon sou sa. M ap salye Myriam Guerville, il y a de l'amour dans l'air, ou konprann? Ok, alò, kesyon, kesyon pa m nan, kesyon pa m nan pou ou, antanke yon moun kòmsi ki t ap jwe batri epi ki vini, ki vin rantre nan yon tandans e ke petèt kounye a ki ap pran anpil frap nan milye evanjelik lan, kòman ou menm ou wè, ou wè bagay sa yo? Kòman ou wè sa? Epi dezyèmman, kisa ke ou menm ou pral fè pou kapab avanse avèk, avèk tandans sa ke ou menm ou adopte l kounye a? Pandan ke ou ki, ou, ou, ou di ou fè tou lè de, Men ou di ou eseye akomode tou lè de, men la kounya, kòman ou wè w, kòman ou wè w avèk tandans sa, nan jou k ap vini yo? Bon, kòman mwen wè m avèk tandans lan nan jou k ap vini yo, e bon, pou m byen di, se yon tandans ki jwenn anpil kritik, e anpil kritik, men nou pa gade sou sa, paske nou toujou di si ke Bondye chwazi chak grenn moun, Kòmsi chak grenn moun ki sou tè a, Bondye li gen pwòp misyon pa l, ok. Men sa pral depann nan ki kontèks li menm li mete l prè pou l fè misyon sa ke Bondye voye l pou l vin fè sou tè a. Men youn nan bagay ke m toujou met nan tèt mwen, m toujou di ke dayè mwen se mizisyen, m toujou di, pou mwen menm konsa m defini l, mwen di ke mizik li menm an swa li parèt yon bagay ki inosan, donk se lèzòm li menm ki chwazi mete afè pa l, li pran sa se pou sa, sa se pou sa, sa se pou sa. Men gen de seri de mizik rap ki gen de seri de bèl pawòl ladan l, tankou lè w chita w ap tande Frè Gab, w ap tande Apot, se de seri de kretyen ki fè de seri de mizik rap ki gen bèl pawòl ladan l. Men anpil fwa, nou menm, bon, m pa vle twò parèt egzajere, men nou defini bagay la nan lòt sans. Men mwen, mwen pa wè konsa. Men timidman, timidman, ti pa ti pa, m panse yon jou kanmenm, paske jan yo toujou di a, chak moun gen jou pa yo, m panse yon jou kanmenm e ke m ap rive kote ke mwen menm mwen ta swete rive a. Men m jis gen pasyans. Rapidman, Oscar, e avan ke nou mete van nan vwèl nou, paske lè a deja ap galope nan men nou, e nou ta dwe deja mete fen avèk emisyon jodi a. Di nou rapidman si yon moun ta vle kontakte Oscar swa pou yon kolaborasyon ou di mwens pou yon aktivite kèlkonk, byen ke nou konnen ke ou pap evolye an Ayiti. Oubyen pou sipò tou. Si yon moun ta vle rejwenn avèk Oscar, kòman l kapab fè sa? Bon, e pa nimewo telefòn mwen, nimewo telefòn mwen ki se 849 633 81 57, 849 633 81 57, epi nou ka, moun nan ka ekri m sou Facebook tou ki se toujou Demosthène Oscar epi antre parantèz The Right Drummer. Donk nou ka toujou ekri m swa pou yon kolaborasyon de mizik, swa pou yon konsè kèlkonk pou m jwe avèk yon atis, e ke mwen ouvè a tout bagay, donk mwen san pwoblèm. Ou gen chanèl YouTube? Wi, mwen gon chanèl YouTube, mwen gon chanèl, bon anfèt 2 chanèl YouTube, men se toujou menm non an ke m toujou itilize ki se G-Wise la ke m itilize. Ok. Trè byen, Jean Oscar, se te yon plezi pou nou te genyen w nan emisyon Eden Matinal jodi a. Nou swete w siksè nan nan karyè ou, ke se swa nan nan drum ou di mwens nan rap. Donk, se te yon plezi pou nou te resevwa w nan Eden Matinal maten an, frè m. Bon, mèsi bokou. Mwen remèsye nou chak, mwen remèsye chak grenn moun ki t ap tande m e mèsi kanmenm e sa vrèman fè m plezi. Dakò. Babay. Vwala, medam, mesye, nou pratik.